Eh, Dodo, ne décroche pas, hein. Ne décroche pas. Mais non, regarde. Elle t'appelle, ne décroche pas, hein. Décroche pas. Dodo, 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 mets-toi sur mute. Dodo, mets-toi sur mute. Tu ne réponds pas, Dodo, tu ne réponds pas, tu ne réponds pas. Ok. Dodo, cette fois-ci, là, je vais pas tolérer. Je vais pas tolérer, Dodo. Dodo, tu réponds, tu te mets sur mute et tu réponds, Dodo. Dodo. Dodo? C'est mieux. C'est mieux que tu parles. Je n'en ai pas avec celle-là. Ah, voilà. Parce que tu vas pas me dire que tu vas la prendre. Je suis désolée. Aïe. Je suis désolée. Je suis désolée pour que cela se produise. Je suis désolée. Ça ne peut pas se produire sous mes yeux, au fait. Au fait, il a pris la bonne décision. Ebyen, vwala, li koupe live la, fò l vin gade nou kounya. Non, non, fò m jere sa, man. Dodo, Dodo, Dodo? Ah, ok, man. Dodo? Ok. Tu étais passé où, là? Non, je pensais que tu étais partie définitivement. Dodo, je vais te rappeler. Samuela t'a défendu de répondre. Dodo, si elle veut te dire quelque chose, entre moi ou Samuela. Qu'elle te dise ça ici ou après, mais maintenant, tu prends aucun appel. On va voir. Le mieux, soit tu pars. Le mieux, soit tu pars Dodo, mets-toi sur mute. Dodo, Dodo, Dodolito, si tu me fais ça une deuxième fois, je te jure que je vais péter un câble. Dodolito? Ah, eh, Dodo, tu me fais pas ça une deuxième fois. Retire l devan kamera, w ap fè wè nimewo telefòn mwen, y ap kapte l, y ap vin anmède m. Dodo, tu me fais pas ça une deuxième fois. Dodo, tu réponds. Dodo, tu me fais pas ça une deuxième fois. Oui, chérie. En fait, bèl enfant, non. Je ne peux pas, je ne peux pas. Dodo, tu ne peux pas répondre? Qu'est-ce qui t'arrive là? Qu'est-ce qui t'arrive là? Dodo, tu me fais pas ça une deuxième fois, Dodo. Dodo. Tu me fais pas ça une deuxième fois, Dodo. Ok, Dodo. Mais écoute, Dodo, tu réponds? Qu'est-ce qui t'apprend là? Dodo, tu me fais pas ça une deuxième fois, Dodo. Dodo, tu ne vas pas y répondre. Attends. Dodo, tu me fais pas ça une deuxième fois, Dodo. Qu'est-ce que tu veux? Tu veux quoi là? Dodo. Bèl enfant, sa w genyen, men? Sa w genyen, bèl enfant? Dodo, pran telefòn nan. M ap konnen si Samuela se li gen dwa di w pa reponn oubyen mwen menm si w p ap reponn. W ap mete w sou mute, w ap reponn. Ok, Dodo, w ap reponn, w ap reponn. Se menaj ou m ye, bèl enfant. M pa bezwen, ok, ok, enben, ok, sa w gen la, sa w gen la. Mwen m ap chèche afè m, m ap pale. Kisa w gen? Sa w gen? Dodo, tu me refais ça une deuxième fois, je te jure sur tout ce que je cherche dans ma vie. Si tu me refais ça une deuxième fois, je te parle plus jamais. Je te le jure sur le toit de ma mère. Et ça, je m'amuse pas avec. Parce que je veux qu'on m'impose aussi le respect. Même si tu m'aimes pas, je veux que tu me considères au moins. Voilà, voilà. Écoute, bèl enfant. Fò m gen ti fi a respè, men. M gen yon respè, men. Dodo, ou vle m montre ou byen? Sa k ap pran la, men? M konnen. W ap pran apèl la. Swa w pran apèl la, ok, swa w pran apèl la. W ap mete w sou mute, moun p ap tande. Dayè m pa bezwen w pou w pale. M jis vle w fè l, w ap pran apèl la. Voilà. Dodo, si tu prends en considère que toi et moi, on soit plus ensemble, oubyen m fè sa m ap fè a. Et c'est définitivement. Oubyen mwen, swa w pran apèl la, Dodo, tu me fais pas ça une deuxième fois, Dodo. E ou desann li p ap bon pou ou. Voilà. Tu me fais pas ça une deuxième fois, Dodo. Dodo, tu m'as fait une première fois, j'ai digéré. Tu me fais pas ça une deuxième fois, Dodo. Dodo, tu réponds. Dodo. Dodo. Tu me fais pas ça une deuxième fois. Dodo, mets-toi sur mute. Dodo. Dodo. Ok. Bèl enfant, écoute. Non, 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 je ne vais pas t'écouter, Dodo. Non, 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 non. Non, non, ne me parle pas. Ne me parle pas. Dodo, tu me fais pas ça une deuxième fois, Dodo. Ne me parle pas. C'est pas. Ok. Tu décroches le téléphone, Dodo. Dodo, tu décroches pas. Est-ce que je peux partir là? Dodo, est-ce que tu sais que depuis qu'on cause ensemble, c'est vrai qu'on s'amuse, j'ai jamais juré sur le toit de ma mère. Je dois partir. Dodo, tu ne peux pas. Dodo, ou aller, ça le mieux que tu partes, le mieux que tu partes, le mieux que tu partes. Je veux pas, parce que je ne joue pas avec le toit de ma mère, Dodo. Je te le jure, si tu sais que je cherche. Même si on va plus parler, on va plus parler. Mais je ne m'amuse pas. Dodo, réponds. Dodo, w ap reponn, w ap montre l ou reponn, e w ap mete. Dodo, tu me fais pas ça une deuxième fois. Bèl anfan m pap pran apèl la pa rele m ankò man. Wè, ou ap mande mete nimewo a li parèt e sak fè yo yo di. Nimewo a pa parèt pyès. La. Rete man. Non, lap vini, wap reponn poul wè w reponn. Ok, banm di w yon grenn bagay. Tande. M pa bezwen tande non. Ou wè ou pa reponn li dènye fwa, m pap pran priyè, m pap pran kantik. Sa map montre a mwen menm, map jis montre l. Vwala. Dodo. Ann ale. Dodo. Dodo. Dodo, si tu as décroché, Dodo, si tu as décroché. Non, si tu as décroché, Dodo. Je te décroche pas. Je dis que est-ce que tu peux partir et moi je dois partir. Va, je te suis. Bèl anfan, je pars. Dodo, ou pati lap pi mal pou ou. Dodo, Dodo, tu décroches pas, Dodo. Sa map kouri al pran, al pran manje. Map kouri al pran manje. Pa gen pwoblèm. Ay ay ay. La men tonbe pou tonbe la nan live sa. Ok. Dodo, ok, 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 ok. Écoute, tande, Dodo, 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 ne me parle pas. Banm di w yon grenn bagay. Dodo, ne me parle pas. Non, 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 non. Ou pa gen pou di m anyen. M pa kyè whatever sa w pral fè, whatever sa w pral di. Dodo, ou pa gen pou di m anyen. Tande, tande, pa pale avè m, pa pale avè m. M pa kwè, m pa kyè whatever sa w pral fè, Pa pale avè m, pa pale avè m. M sèlman vle di. Ok, nou menm n ap di pa, m pa konprann, m pa konprann. Samuela de, Dodo de tande Samuela oubyen? M pa konprann. Ban m di w yon grenn bagay, ban m di w yon grenn bagay. Si m pa, si nou pa ansanm, nou jis pale. Se pale nou pale, ok. E vre Dodo? E vre? Tande, ban m di w yon grenn. Èske se vre? A? Èske se vre? Sa w ap fè m la? Ban m di w yon grenn bagay. M pa konnen, mwen menm m mande w, m mande w, m poze w yon kesyon. Èske se vre? Ou genlè pèdi tèt ou menn. Wi, m pèdi tèt mwen? Tande, ban m di w yon bagay. Ok, ok, ou pa bezwen pale ankò. Kòm m pèdi tèt mwen, ou pa bezwen pale. A, tande m, sa l gen la? Ok, poukisa w bezwen pale, ou pa vle kite m fè afè m mwen menm? Tande, ban m di w yon grenn bagay. Poukisa w pa vle kite m fè afè m? Ok, poukisa w pa vle kite m fè afè m? Hein? Desann, desann, desann bò fa fò w. Non, fò w ret la pou m fè l. San ou m pa ka fè l non. Je ne fais pas ça. Si w ale l pa bon pou ou. Si w ale l pa bon pou ou. Ou konnen pèp la pral nan bouda w. Li pa bon pou ou. Ou konnen l p ap bon pou ou. Kounye a pou w di m kote w kanpe. Yeah. Kounye a w ap di m kote w kanpe. Tande, tande. Dodo. Ou pa bezwen pale. W ap dekwoche telefòn nan. W ap mete w sou mute, ou pa bezwen pale. Ok? Samila a dit non, je ne dois pas. Samila a dit non? Dodo, tu dois pas décrocher, Dodo. Voilà, elle a dit non. Ou pa gen pou di m anyen. Écoute. Ou pa gen pou di m anyen. Ok? Ou pa gen pou di m anyen. Manman, mesye, sa manzè gen la menn? Dodo, tu décroches. Ok, bèl anfan. Bèl anfan. Ok, bèl anfan. Bèl anfan, fè sa w ap fè a, demen si Dye vle m desann Miami, m rache tout figi w a kout pwen. Manti Dodo, ou pa kapab. Plus jamais Dodo. Bèl anfan, m pa pase nwit lan la, bèl anfan. W ap annik, w ap fè whatever sa w ap fè, desann Miami demen si Dye vle m al kraze figi w. Ou pa tande, m pa pran nan presyon ankò. M pa pran nan presyon ankò. Se nan presyon sa ki fè m ap kache pou ou. Ki fè m ap kache pou ou, m pa pran nan presyon ankò. M pa pran nan presyon ankò. Dodo manti, m pa pran nan presyon ankò. Bèl anfan m pa pran apèl la. M pa pran nan presyon ankò. Bèl anfan m pa pran apèl la. Bèl anfan fè sa w ap fè a. Ok Dodo. Bèl anfan fè sa w ap fè a demen si Dye vle m montre l menm. Ah, si w gen kran. Dodo, si w gen kran. Ah, mwen menm, mwen menm mwen di w, mwen menm mwen di w si w gen kran. Dodo, plus jamais, ou p ap ban m presyon ankò. Plus jamais, ou p ap ban m presyon ankò. Ou p ap ban m presyon ankò. Wi, m ap konn si se Ayiti ou ye la. Ou p ap ban m presyon ankò. Plus jamais. Voilà. Wi. Ok, bèl anfan. M ap vire kamera pou m montre l menm. M ap pran prizon pou ou demen. Bèl anfan, fè sa w ap fè, m ap fout yon rado de gwo kout pwen nan figi demen. Manti, Dodo. Manti. Wi, m ap fè w respekte moun. Ok. Fè l. M ap montre w demen si Dye vle m desann. M desann, m desann Miami pou ou menm. M al kraze tout figi w a kout pwen. M kite, m fè w kite moun fou menn. E vre manzè, manzè raz, ou konn, ou konn, ou konn, ou konn, ou konn di m yon bagay m jis fè l, kounye a la tifi a di m pa fè yon bagay kounye a la ou gentan ap pran pòz ou menn. Gen de moun, gen a de moun al an afè menn, pito te an afè a satan wi. Menn kraze m. Prefere m te an afè a satan menn. E, guys, tonnè kraze m. Tonnè kraze m. Black Darwin, demen si Dye vle m ap annik desann. M ap annik pou m desann anba menn. M ap tèlman bat manzè. polis m ap, w ap rele vin pran m. W ap wè demen si Dye vle si n p ap tande m nan prizon pou manzè menn. E ou konnen m ap, ou konnen m ap fè l. Ou konnen m ap kraze figi w. Ya. Mouton m kraze tout figi w demen. Ou fini? Moutre m bon prizon pou demen. Sa m fè, sa, sa, sa pou m fè Ayiti pa, sa m fè e, e, Etazini pa Ayiti. Lè yon moun ap ba w pwoblèm l ap bagay, se yon fè w fè avè l wi. E m p ap bat, e m p ap bat li pou m pa kase yon pyès nan li non. M p ap bat, m p ap bat, m p ap bat li pou m pa make l. M ap fann figi w. M pa tan, m pa, vwa pa sòti, m pa tande anyen. M pa tande anyen. Tande di a Dodo, m gen moun ki sot rele m la k ap pale avè m, but sa pa ka fè m chanje desizyon. Kisa w te di? Gen moun k ap di m pa fè sa. Ban m di nou, si m pa, si m pa fè yon seri de bagay, se paske m pa vle. Nou konprann? Se pa paske m pè Dodo non, m pa vle. Ok? Bèl anfan, bèl anfan, m garanti w bèl anfan, swa m, ou konnen kiyès mwen ye. M konnen kiyès ou ye. M pa di w m pa pran presyon nan men w ankò. Ok. M pa di w m pa pran presyon nan men w ankò. Apa w ap ban m presyon Dodo? Se nan presyon, se nan, se nan menm bagay sa yo ki fè w rive jan w ye a la wi. Apa w ap ban m presyon? Pale anpil. M pa, lè fini m pa, m pa kwè m ta bezwen fè zen e la m ta vin fè zen. M te jis fè live la, e, m fè w moute la pou, e, pou patnè a, but pou n jis pou n dyaloge, pou patnè a pale. Apre sa, m konnen w ta pral fè wout ou. Ou vin la, ou vin nève m la, ou vin deranje m. M pa wè sa patnè w la te vin di m non, se nan jijman m wè nou te rele m wi, m pa konnen mwen menm. Anben ok, jijman an fini ou mèt ale kounya, koupe live la. Jijman poko fini non, paske m te di w reponn telefòn nan, se sa m te di w. Yo tounen ap bay telefòn sa ankò m di w poze w. Ou di m poze m, apa w ban m presyon, ou pa ka ban m presyon, e sa m di w, pa ban m presyon, pa ban m, wè si se, wè si se sa w ap fè, m ap montre l, sa w ka fè a Dodo wa vin fè l, si w kapab, si w kapab. Ou dwe konnen sa k te pase nan vèy la, sa k te pase nan vèy la pase nan antèman, li p ap pase non Dodo. Li p ap pase. Sa k te pase nan vèy la p ap pase nan antèman an. Se sa m di w. Ou tande sa m di w? Pito w sispann, pito w sispann a bagay presyon la, paske w konnen m pa pè nan presyon. M gen dwa pa chwazi fè yon seri de bagay, paske, ok, m gen moun ki rele m, ki gen dwa pale avè m, m gen dwa pa chwazi fè l. Bon, sa k pase nan vèy la p ap pase nan antèman. Pa ban m presyon. Wè, moun k ap pede rele m sou telefòn mwen la. Moun k ap ekri m, moun k ap rele m. Ok, ou pa t, w ap di w pa, apa w dekonekte nèt ou? Apa w dekonekte? Sa w pè la? Apa w dekonekte entènèt ou? Bon menm live m dekonekte entènèt mwen. Ou dekonekte entènèt ou? De kisa m dekonekte entènèt mwen? M live nèt mwen, nèt mwen konekte. Nèt ou pa konekte. Nèt ou pa konekte. Bon, nèt mwen m ouvè baz. Nèt ou pa konekte cheri. Men. Sa e pa wifi m ki konekte la? Nèt mwen konekte. Yo, m di w, ann poze tande papa. Ann poze men. So, e Samila, sa va? Epi pa fè, sa w fè a pa fè l ankò, tande. Sa va bebe. Pa jwe m sa avè m. Mwen menm m pa renmen l. Pa ban m presyon ankò. Ou tande sa m di w? Ok. Ou tande sa m di w? Ya. Vwala. Vwala. Wi, se konsa. M pè, m pè, m pè. Men wi, m pè. Men wi, m pè. Wi, m pè. Ok, m pè. M p ap montre ankò m pè. E pa pè, e pa pè m pè non. Nou menm, nou menm nou bezwen wè tout bagay. M p ap montre nou. E pa pè m pè. Wi, m pè. Nou mèt di tout sa nou vle, m pè. M gen moun ki rele m ki pale avè m. Wi, m pè, m lach. M pè, m lach. Vwala. Ou fini? Je dois partir. Est-ce que t'es fini? Avec qui tu parles? À toi. Non. Alors, qu'est-ce qu'il y a encore? Je ne sais pas. Parce qu'il y a que Samila qui m'attend. Elle a dit qu'elle doit me dire une dernière chose. Alors, et je dois terminer mon live. Moi aussi, j'ai une dernière chose à te dire. Moi aussi. Alors, je t'écoute. Samuela d'abord et après moi. Voilà. Non, Samuela a dit que c'est Adé qu'elle doit dire. Moi aussi, moi aussi, moi aussi. Je Mais enfin, pourquoi tu veux forcément me ressembler? Je comprends pas. Yo, e mwen se, guys, e mwen se, e mwen C'est dans ta tête. Tu penses seulement à moi, Samuela. Dans tes rêves, Samuela. Tu veux forcément me ressembler. Tout ce que tu fais, ça, bèl anfan, bèl anfan, bèl anfan. Mais tu veux seulement me ressembler. Tout à l'heure, Dodo vient de le dire. Hey.